pi rayisab, de moun ki pi fristre. Nou deja konplekse deja kòm pèp, n ap pwodui de moun ki 15 fwa pi konplekse. Men kote solisyon an ye? Solisyon an senp. Tande byen sa m ap di nou an. Kijan on nèg monte de 86 a nos jours ke m ap gade peyi a, mwen pa janm konnen eleksyon fèt lòt jan. Tande byen wi! Nèg ki pral kandida a, li konnen si zòn nan pa gen dlo, menm si se pa djòb li wi, si zòn nan pa gen dlo, l ap chèche yon wobinè met nan zòn nan pou moun yo ka al vote l. Si moun yo pa gen anbilans, l ap achte yon vye branka pou l ka pote moun yo, pou moun yo ka bat bravo pou yo ba. Si moun yo pa gen twalèt, l ap fè yon zòn li met yon twalèt. Si moun yo pa genyen whatever sa li a, sa vle di, moun nan konnen pou l fè kanpay li, fòk li fè yon zèv sosyal. Sosyal. Tande byen, sosyal. Ke l senatè, ke l depite, ke l prezidan, ke l whatever sa l ye a, kèlkeswa jan yo pral pran pòs, premye jan yo fè l, li sosyal sa y ap fè a. Bati yon lekòl, e peye de pwofesè, e m pa konnen, parenn elèv lekòl, e sipòte yon match foutbòl, e bay yon lopital yon kout men, e patisipe nan antèman, e lè yon moun gen yon pwoblèm, li ede l, sa yo se sosyal ke yo ye. Men kou nèg la rive nan, kou tout moun sa yo reyini nan yon pouvwa, yo bliye pati sosyal sa a. Enben pwoblèm peyi a li sosyal. Nou pa bezwen kase tèt nou pou n mande ki pwoblèm nou gen la, nou gen yon pwoblèm sosyal. Nou bezwen yon pwojè sosyal e li lè pou ke nou banm tèt mwen a fucking pwoblèm ke nou konn ap di m anndan yon peyi. Paske mwen m fristre. M ap viv anndan yon peyi kote ke m pa menm ka travay pou m fè tèt mwen plezi. Dayè m pa ka fè tèt mwen plezi non plis. Bon, menm si yon nèg ta milyonè isit ann Ayiti, oke, ban m pran egzanp yon gwo gran nèg ki ann Ayiti k ap fè kòb li nan pouvwa oubyen l fè kòb li nan dwòg oubyen nenpòt ki jan l fè kòb li a. Ki alèz ou gen nan yon peyi lè chak fwa w ouvè fenèt ou li se bidonvil ki antoure w? Ki alèz ou gen nan yon peyi lè, pa egzanp, w ap kondwi yon machin l oblije blende? Ki malèz ou genyen nan yon peyi kote ke menm devan pòt lakay ou pa ka wè si plant ou ap seche paske mi w monte men wotè? Donk plis n ap fè sa, se plis p ap gen entegrasyon, se plis n ap kreye distans ant moun a moun, e se plis tou ke n ap kreye fristrasyon. Guys, Ayiti merite yon pwojè sosyal paske li pa posib ke nan yon peyi, konprann byen sa m pral di nou an. Nou wè nan yon lòt peyi, nan yon lòt peyi lè yo fizye yon nèg ki nan gang oubyen lè yo fizye yon nèg ki nan dwòg oubyen lè yo fizye yon nèg ki vòlè oubyen whatever etc. M pa ka di peyi sa yo gen rezon non paske tande byen sa m pral di nou. Se yon peyi ki ba w chwa, ou ka fè spò. Yo ba w spò, yo ba w foutbòl, yo ba w òki pou w jwe, yo ba w baskètbòl pou w jwe, yo ba w gòlf pou w jwe, yo ba w pingpong pou w jwe, yo ba w natasyon pou w fè, yo ba w libreri, yo ba w lekòl gratis, yo ba w tout bagay epi w chwazi vòlè. Donk la kounye an, lalwa mèt kondane w, lalwa mèt fizye w, pa gen pwoblèm. Men tande, tande byen sa m pral di nou an. De 86 a nos jours, ban m yon moun ki te gon pwojè sosyal. Ban m yon moun ki gon pwojè sosyal. Sa vle di, lè m di pwojè sosyal la, tande byen, gen moun ki ka vize, pa egzanp, edikasyon, oubyen moun nan vize, e, whatever. E, m pral fè wout, m pral fè kouran, m pral met kouran, oubyen yo vize, men, pa janm gon pwojè sosyal non. On pwojè sosyal, nou konn ki sa l ye? Men ki sa k on pwojè sosyal? On pwojè sosyal se lè w chita pale a pèp ou. Ou chita pale a on gwoup de moun. Epi w di, tande, ki sa nou bezwen? Ki sa nesesite nou ye? Epi n ap rann nou kont ke anndan on bidonvil, mesye, nèg y ap kaka nan lanmè a menn, paske nèg yo pa gon twalèt. Nèg y ap gade, lè on lapli tonbe, moun ap mouye ladan l. Sa m poko menm nan al lekòl la, m poko menm al nan swen lopital la. Lè yo mal, lè yon moun mouri anndan an, yon kadav fè 6 jou yo pa vin ranmase l. Timoun k ap pase ki pral lekòl, nou se, n ap pwodui de malad psikolojik ke nou pa menm konprann, n ap pwodui de psikopat, paske timoun nan pa gen laj pou l ap pase pou l wè yon kadav kochon ap manje l. Li pa gen laj pou sa. Tande byen sa m ap di nou an wi. On pwojè sosyal, se lè ou di tèt ou ok, konbyen moun nan peyi a Kisa, konbyen kòb yon moun bezwen pou l viv pa jou? Kijan m ka fè pou ke, pou m evite ke sosyete m, pou m ka fè sosyete m balanse? Kisa m ka fè pou ke, olye moun sa viv a 1 dola pa jou, kòman m ka fè l rive 20 dola pa jou? Epi, ou kòmanse ap fè, dekouvri Senpyè, kouvri Senpòl pou finanse sa. Ou kòmanse ap di tèt ou, ok, ban m desann manje, oubyen ban m ouvè de magazen de leta pou m bay moun sa yo pwodui a meyè pri. Ban m chèche de don pou moun sa yo pou m wè kijan m ka aleje vi moun sa yo. Kounye an, m poko menm al nan yon moun malad. M poko menm al nan yon moun malad ke l pa ka menm. Gen de moun k ap asiste manman yo a papa yo k ap mouri devan yo la anndan yon peyi. Bon kounye an, m pa kwè m bezwen di nou anyen ankò non. Paske si m ap enimere, m p ap janm fèmen live sa a. Si m ta kòmanse enimere ki kantite pwoblèm sosyal ke nou gon peyi, se yon peyi ki malad sosyalman. E se pwoblèm sosyo sa yo ki lakoz ke nou gen tout divizyon sa yo anndan yon fucking sosyete. Se tout bagay sa yo ki fè lè yo wè m yo jije m kòm yon blan, ke m pa ka ayisyen. Tandiske Pogba fransè. Balotelli, Balotelli italyen. Men mwen m pa ka ayisyen poutèt koulè m. Enben se pwoblèm sosyal sa yo ki fè ke tout moun fristre. Ou konn parèt nan yon èpòt, ou jwenn min tout moun mare. Ou konn ap rive nan de zòn, epi nan pren bagay konn tiye m konsa, m rive nan yon imigrasyon, tout tan m ap di sa, m lonje paspò m ayisyen ba yon blan epi pou l kanpe pou l di m kòman m fè ayisyen, m pa ka ayisyen. Alò ke, si misye manke mande m kisa m ye. M di misye m pa blan. M di misye pa egzanp, mwen son nèg. Alò, m ta di misye m son blan, padon. Si m manke di misye m son blan, fò m eksplike kòman m fè blan. Guys, tout bagay sa yo ke nou wè, tout chirepit ke nou genyen anndan sosyete a, tout gade nou gade nou wè divizyon nèg wouj, nèg nwa, nèg anwo, nèg anba, tout gade n ap gade, n ap fè eksklizyon sosyal, tout bagay nou wè nou gen nan langaj nou kòm vyolans, pwoblèm sosyal ki te fè sa. Si tout moun te gen aksè a yon lopital lè yo gen swen, si tout moun lè yo p ap travay te ka retire yon ti chèk nan men leta, yon ti èd nan men leta, si tout moun te ka just voye pitit yo lekòl san yo pa gen grate tèt sa a, si tout moun pa t oblije ap reflechi yon lwaye, si tout moun pa t oblije ap reflechi nan kisa yo ka fè, si te gen moun nan peyi sa k t ap reflechi kòman pou n retire bidonvilizasyon sa a ki gen nan peyi a. Paske m pral eksplike nou, la Sendomeng gen pwojè sosyal pou malere. La Sendomeng ki se yon peyi soudevlope. E, m pral eksplike nou byen, yon senp ti anplwaye k ap travay nan leta oubyen k ap travay nan yon ti American oubyen k ap travay nan yon ti, m pa konnen non, nan nenpòt ki djòb, yon ti mezon, eksetera, li ka achte yon kay, li ka finanse l apre 15 an, 20 an pou l gen ti kay la pou li. Oke mesye. Donk sa vle di la.